Direktè, m vin kote w la pou mete bèl mwayèn nan kanè m mwen tande, depi wè fè m fè mwayèn 9, m ap jere w. E vre Sabrina? Oh ebyen se pou sa w deja fè mwayèn 9, m mèt tou kòmanse jere m depi kounya. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Oh oh, sa w gen la w pa ka tann nan dirèk? Ou e mwen k di w m ap jere w, m ap ba w yon bagay pou m fè kè w kontan, epi w cho. Men nou debòde men. Kòman sa pou m tann nan Sabrina? E kounya pou ban mwen li pandan san m cho a la, 3 pye w sou biwo a la epi ou ban m yon 10 minit? Nono gad on sezisman. Tounen nan kòb ou tande. Pandan san m cho a la, 3 pye w sou biwo a la epi ou ban m yon 10 minit? Bon isit m pè nèg. Oh! Dirèk, kòman sa pou m apiye m sou biwo a, sa k nan entansyon w menm? E pa bagay sa m t ap pale non. Mezanmi anmwe! Anmwe men dirèk la pral met men sou mwen anmwe! Timoun, talè a m sot nan direksyon an la, direktè a ap pede mande m fanm. Direktè a bezwen kraze Sabrina! Sa malad, sa malad. Kounya Sabrina, ou timoun paran w voye w lekòl pou w aprann, epi ou menm se jan de imaj sa yo ou vle pou afiche nan lekòl la? Oh madam, m pa renmen sa w di m nan non, sa w di m nan vekse m anpil, poutèt sa m ap met sekò deyò tande. Timoun, timoun talè a direktè a fèk sot ba madam nan yon bakchak nan direksyon an. Ala vye cho sa papa. Oh e pa vre timoun e pa vre, talè a lè m t al nan direksyon an lakrè m te vin chèche pou m te ka vin travay avèk nou, m pa t fè anyen. Ee, e pa vre madam, ti koken ou koken ou koken. Le directeur a kraze la madame. Hello guys, kòman nou ye? Jodi a nou pral ede m bloke kèk moun sou TikTok guys. Koz se moun sa yo ki fè mwen pa ka lage video trè souvan pou nou jwenn pou nou ka enjoy nou. Akoz Chak lè mwen fin fè yon video, nou poste video a yo menm yo pran video a, yo vòlèl epi yo mete sou paj yo. Lè yo fè sa, TikTok ban nou sanksyon sou paj pa nou yo nou menm, ki vin koz nou pa ankouraje pou nou lage video souvan. Lè w imajine, nou gen 3 aplikasyon nou ap peye avèk kòb nan pòch nou pou nou fè video, nou pa konn jwenn moun ban nou an goud. Epi nèg sa yo menm, depi nou fin poste video, yo genlè panse e byen manman yo ap papa yo, yo jis antre ladanl yo pran video a epi yo poste sou paj yo, an gran jan. Epi yo fin fè sa, TikTok menm ban nou sanksyon. E sak fè guys, nou ta anvi lage video chak jou pou fanatik yo kapab enjoy yo chak jou, men akoz moun sa yo ki ap pede pran video nou lage sou paj yo, vin fè nou pa ankouraje lage video. Map ban nou non yo wi, gen Anpanchan Komedyen 2 0 guys. Al monte sou paj li an, tape sou pwofil pataje a, epi kote ki make sinyale a, sinyale l guys. Gen DG James, arobaz video viral 926 guys. Bloke misye pou mwen, fè e sinyale l pou mwen silvouplè guys. Gen Lon Mesaj 2, m pa konn si se lòm saj li te pral ekri, m pa konnen men se Lon Mesaj 2 men konsa li ekri sou paj li an. Monte sou paj li an guys, e sinyale l pou mwen. Gen Billy 00 20 00024 men guys konsa. Billy 00024 sinyale l pou mwen guys. Gen Tiboul 53 guys. Tout moun sa yo. Sinyale yo pou mwen guys, sinyale yo pou mwen. Lè nou fin sinyale yo guys, lè TikTok fin bloke yo kounya yo pa fè sa ankò. Epi nou menm nap lage video trè souvan pou nou guys, pou nou kapab enjoy nou. Nou mèt sinyale yo guys pou TikTok kapab bloke moun sa yo. Paske nèg sa yo e move travay yap fè nou sou rezo a.